Bonsoir. Kòman jounen w te ye? Mwen espere w te pase yon bon jounen e w te pwofite plènman de tout byenfè Bondye yo pandan jounen an. Maten an, m pa ka jwenn machin paske mwen reveye two ta, e se konsa gen yon dam ki vire devan m avèk yon machin ki di, Mesye, monte ak ti pitit la non. Epi m di l, mwen ak madanm mwen, sa pa deranje? Li di pa gen pwoblèm. Lè m moute machin nan, nou brize laglas, epi m di, men èske w pa pè pou w rankontre yon moun, sitou yon gason, ou menm ou se yon fanm k ap kondwi, ou pa konnen l ni an pent ni an penti, epi ou ba l woulib? Li di, men se bagay m ap fè tout tan, m abitye fè sa. E li rakonte m ke gen yon dam nan legliz li a, li fè plizyè tantativ, li kanpe pou l pran l nan machin nan. Dam lan pè, li pa monte machin nan. E finalman, yon dimanch, li fè dam lan konnen, se mwen menm ki kanpe plizyè fwa pou ba w woulib, epi ou refize. Dam sa pouse m fè anpil refleksyon. Premye refleksyon, m gade eta machin li an. Se yon machin ki pa an trè bon eta, se yon tracker 2 pòt, epi ki kouvri avèk plastik, ki pa twò konfòtab. M pase anpil mizè avan m antre ladan l. Anplis, mari l te nan machin nan, pitit fi l te nan machin nan, epi l ba yon gason woulib. Mari l te ka fè jalouzi, li ka tan panse tou pwoteksyon pitit fi l la, li pa ta dwe bay lòt moun woulib, men li fè l kanmenm. Epi m al fè yon konparezon ak tèt mwen, ki gen yon machin ki gen 4 pòt, ki pli konfòtab, epi k ap pase bò yon lopital chak jou, ki gade manman k ap fòse pote pitit ki sot lopital anba gwo flanm solèy cho, epi m pase tèt dwat. Si m te ba yo woulib, sa t ap koute m kisa? Sa pa t ap fè m boule plis gaz pase sa? M vin konprann gen senp ti aksyon nou poze ki pa koute nou anyen, men ki gen gwo enpak sou moun yo. E m vin konprann tou youn nan meyè fason pou moun evanjelize se pa aksyon l yo, se pa nan pale anpil. E m vin konprann tou Labib gen rezon lè l pale de de pi gran kòmandman yo ki se lanmou e lanmou. E ou menm, kòman ou te manifeste lanmou w pou pwochen w pandan jounen an?